Atansyon, kenbe w. Mitchi ap pèdi w, l ap pèdi w pou de tou je l. Sa ye la, Magda? Woy, Magda! Magda! Sa l gen la? Sa m ap di tifi a wi, l ap pèdi madanm nan, l ap pèdi l. Men ni, kòmè, kòmè. Ale ou menm gad sou bay nou ti dlo, men sa m ap, li p ap konprann, tifi sa l gen pou l konprann, lè l ap konprann nan l ap twò ta pou li. Li k ap koz madanm nan mouri. Kote frè w yo? Bon, mesye ou konnen ke m ap gen randevou avèk mennaj mwen, yo pa la. Ok, kot, a ou pa gen chèz? Ah cheri, ou pa bezwen fè tout timidite sa, ou konnen chanm blòdè pa gen chèz. Enben ok. Ou ka chita sou kabann nan. Ok, pa gen pwoblèm. Fè kòmsi w te lakay ou. Dakò. Apre sa, kòman w ye? Mwen anfòm, wi, e ou menm? E jounen w? Tout bagay anfòm, e pou ou? Bon, ap gade sa nou ka fè, epi, sof ke jounen m baze sou w sèlman paske m panse avè w anpil. E vre? Sa fè m plezi. Ou pa t ap bwè ansanm avè m? Si m ofri w yon vè, sa pa gon pwoblèm? Wi, avan m gen yon kesyon pou ou. Wi. E gen anpil moun nan zòn nan k ap pede di m ou gen zam, èske se vre? Wè, M gen zam se vre. Men m gen zam, m pa gen zam nan move kondisyon jan anpil lòt moun gen zam. M gen zam se pa rapò ke m nan yon travay, sa m fè se livre de touris tankou nan zòn an pwovens yo pou y al fè de misyon kèlkonk. Epi gon lè m t al livre yon ekip touris, but vòlè te kenbe nou, yo te pran tout sa k te nan machin nan, m te pèdi bous mwen, telefòn mwen. Epi lè moun sa yo te retounen Ayiti, yo te oblije ofri m yon zam ke yo te soti lòtbò avèk tout papye. Men zam sa pa ka nan menm, se nan travay mwen ke l rete, sa fè ke w pa menm wè l la menm. Ok, bon m te panse se yon bagay w ap kache, m panse w te nan yon bagay ki louch paske m tande tout moun ap plede di m. Konn zòn nan te kòman l ye deja, zòn nan y ap toujou di w tout bagay, depi yo wè w an relasyon yo vle pran tout bagay. Sa pa ebranle m tou non, m fè w konfyans. M byen kontan sa. W ap bwè? Wi. Ok. Lè w pou di m lè l bon. Ok, li bon. Dakò. Ok, kòm sa ou gen menm, èske ou fini avèk etid ou? Paske gen anpil bagay m poko konnen de ou. Wè, m fini avèk etid mwen, se sa k fè ke m oblije al travay pou m pa rantre nan move bagay, but m fini avèk etid mwen. Ok. Ou konprann e manman w menm? Ou pa gen lòt fanmi ki pwòch ou bò isi a? Non, m pa viv avèk fanmi m nan zòn nan. Ok. M kontan wè w wi. Mwen menm tou, epi jodi a la w vrèman bèl, m pa konn sa k pase. Mèsi. Bebe, sa pike anpil wi. Pike anpil cheri. Wi, ou konnen m ap vini la, e bagay pike sa w kite m, ta pike yon lòt bagay. Ou gen lè ap pran lòt vè pito cheri. Ah. Ok, pa gen pwoblèm men l pike. Ou nan vin la cheri, m bon ti kò se bagay bann m ap prepare. Bagay bann menm. Si m di w bonjou pa w ap fache. Ah, li pike anpil ou te ka kite yon lòt bagay. Yon lòt vè, m pa panse ke sa ta k bagay sa. Enben ok. M pa panse ke sa ap twò deranje w, yon ti bagay ki trè dous, trè delika, byen bagay, byen nòmal. Li pa dous bebe, li pike anpil. Humm, li pike. Epi, sa w regle menm? Anyen non, a kilè frè w yo ap vini? Bon, talè yo pral vini a, se sa k fè m oblije fè rapid. Rapid, kòman sa rapid? Rapid. Ou vin fè kisa? Sa vle di cheri ou pa konprann lang mwen. Ok, m konprann. Bon, mwen ou pran tan. M pa ta swete aprè tout sa k fin pase yo, jan nou kòmanse alèz la epi pou bay vag. Kòman bay vag cheri? Wi, paske konn a gason konn nan yo, yo fè w kwè nan yo epi tou yo pa rete. Bon tou genlè gen yon moun ki ap fè tèt ou ki vle fè w konprann ke m pa renmen w. Pa gen moun, gen anpil moun vrèman wè, gen anpil moun ki ap pale m de ou men m pa chwazi kwè yo, m fè w konfyans anpil men m pa ta renmen desi aprè. A konbyen pousan w fè m konfyans? 100 pousan. Ah l manke. Kòman sa l manke a? 200 pousan pou ta fè m konfyans wi. Oh 200 pousan? Wi, paske mwen menm m fè w konfyans a 300 pousan. Non, ou fout serye? Wè, m trè serye la. Sèl sa m konnen bebe, m fè w konfyans anpil. Lè yon moun di m yon bagay de ou, m pa kwè nan sa yo di. Ok, m konprann. Wi. Men cheri ou konnen sa se kòs li ye, li pa ka rete nan vè a twòp. Ok. Mize twòp, men kounya l vin touye madanm nan la avèk bagay tripotay li a. Bon. Pitit, anpil, men madanm nan touye l pa menm vin pot yon dlo glase wi. Epi pitit la pran yon dlo glase. Bon, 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 bon timoun non. Manman, ou touye manmi Dan vre? Kòmè. Hey! Kòmè. Men li, men l touye jeneral ki konn banm manje a. Yo pa la, misye banm manje. Ti gason, ou kwè nan tripotay mwen madanm nan vin mouri la. Kite tripotay. Mezanmi wo. Non, li pa bon mouri non. Bon tifi sa gen pou l peye sa chè. Li pa bon Pou timoun pa konn jan manman l ap redi pou l fè bagay sa kòmè. Kòmè. Ah manman, vide tout galon nan figi l ou pa bezwen kriye tou non. M ap oblije. E pa fòt mwen tifi a pa bon timoun. Kòmè. Montre moun ki banm manje a. Kòmè. Mezanmi. Bon fòm kite tripotay. Oh, men Manmi Dani, Manmi Dan. Oh bon. Manmi Dan. Manmi Dan. Manmi Dan. Woy. Konsa menm kòmè. Mèsi Bondye. Oh. Yo di a m ap manje. A madanm. Men kòmè, ou ta banm dlo cho? Kalte dlo glase sa. Tèt mwen cho pitit son kim mwen wè la. Manmi Dan. Mezanmi, sa w remèt konsa? Oh non konsa m pap ka di pou wè non. Ou manke mete m nan kouri la. Men manman w ta bwose kò l anvan bay manmi Dani. Kòmè ou konnen sa m piti ou pa wè jan madanm sa ap redi. Gen de bagay ou pa ta lage m nan kòlèt mwen ma kòmè. Madanm, mwen menm m te di w sa. Ou fè twòp eksè. Manmi Dan. Ou mèt tou al kouche manmi Dan. Ou fè twòp eksè pou tifi sa. E l pa konprann sa. Li pa konprann sa. Li pa konprann redi w ap redi pou li a. Ou manke fè m pa manje pita la wi. La, pwòp ou sa menm. Ou gen tout mès. E pa pou vant mwen m fèt menm. Kòlèstè bèk. O manman, konsa menm. Vant mwen pa pou li menm. E pa pou m manje. Hey! Cheri apa w gentan fini, ou genlè ap pran yon lòt vè ankò, ou genlè kapab. Ah, m kòmanse, tèt mwen kòmanse ap vire. Ma chérie, depi wè nou pa vle bwè konsa nou toujou di tèt nou ap vire. Ah, bon tèt mwen kòmanse ap vire vre bebe. Wè sa la li bon pou 101 maladi. 101 maladi. Sa vle di ou sipoze bwè l, wè depi ou bwè l la ou pap pran nan kout la, ou pap pran nan pwazon. Tèt mwen gentan ap vire la, m santi m pa kapab. Ah chérie, bwè lòt vè a non. Bwè lòt vè a, ou kapab. Wap pran lòt vè a? M pa kapab ankò bebe, tèt mwen fè m mal. M ap met yon ti tak pou ou, li pap anpil non. Ok. Sa bon? Sa w gen la? Tèt mwen ap vire. Non, ou ka di m sa k gen la. Ou genlè santi w cho. Bon m met yon djokè la cheri epi pou w di m ou cho konsa. M pa konn sa k pase. Se vantilatè k bay plis van. Mèt kòmanse detache pou ou. Humm. Wap fon ti kouche? Mèt kouche. Tèt mwen ap vire. Kèt! Mwen ka fè medam sa yo konfyans sou kot kapòt mwen ye la. Kapòt la. Manman byen pase mwen wi dan non. Ou menm, lè w rive lakay la w ap jwenn avè m wi. Chita, chita, chita. Ou ka fè manmi, ou ka ou pa fè manmi dan fè manje. Chak kote w met kò ti gason pale anpil. Tout bagay ti nèg sa e manje. Ou menm menm fò w pran tèt ou wi nan bagay Mitchi sa. M sere a pa di w anyen ankò. Mitchi deja ap mennen bagay nan lari w pap konnen. Pitit sa ap touye m. E pa de moun kap vin di m koze. Hein manmi dan, men kisa pou fè, men kisa pou fè. Lage Leogane fè l al vann tèt li. Sa bon m di w bon bagay. Li leve papa l gad. Epi sa sou a menm menm e sou fyèl yo m pral mache. Yo poko gwosi Ou pa ka mache sou fyèl yo ma komè. Timoun ou yo se de bon timoun, yo al lekòl, yo fini etid yo, yo aprann. Chak jou timoun yo pa gen tan, y al lekòl. Ti manman epav la menm se chita mache rikannen nan lari a chak jou tande yo di m yo wè l on kote. Yo wè l a nèg sa. M pa t travay pou sa. Anben, reziye w cheri, m te di w Men se lesiv m ap fè pou moun, pou m jwenn kòb pou m ba li, m jwenn yon demi bous pou li nan kosmetoloji, pou l al aprann li, omwen l a gon bagay nan men l pou li itilize pou demen. Manmi Dad, wè chak lè yo vin lakay la m tou kache yon kote pou yo pa wè m. Fè atansyon wi pitit. Ou menm, ou menm, bon dènyèman m te di timoun yo konsa tout jounen yo lekòl, tout sa yo ap aprann lekòl la. Wè, ou konn sa m pral fè pou ou? Mwen m pa panse si tifi sa t ap remèt mwen tout bagay sa non. Chak lè papa m ban m kòb, manman m ban m kòb, m ap sanble m ap achte yon radyo rekòd pou m te ka fè ou tande m ap. E wè ko bò si a. Wè kite manje a. Kite madanm nan a manje la, li pa ti lave m ap lave depi maten. Anben kòmè m ap oblije kite w wi. M pral ale. M pral fè yon jan m fin lave rad yo epi m poko fè anyen kite pou li pou l manje. Ou manke mete m nan kouri wi madanm. M poko gen anyen pou m ba li pou l manje la non. Si se pou mwen jodi a l pa t ap manje cheri. M ale ou menm. M ale manmi. Twò ta. M vin dèyè pi jan pita. Madanm nan ta pral mouri sou kont nou la. Nan pita kanmenm. Wi. Ti ka kisa? Sa. Ou menm ti ka sa, ou gen defo twòp. Depi w ban mwen, depi w on bòl nan men moun ou gentan ateri, sa w vin fè la? Talè, ban m di w pawòl. Manmi m pa t ba w pa w deja? Vant mwen pa plen menm. Ou enpeche m gra nan kay lan? Defo w gen konsa? Si w ban m ti kal m ap di w yon pawòl. Ki pawòl? Ban m ti kal anvan. Menm defo w gen? Ti kal mwen dwe w, m ap di w yon bagay. Pou m ba w ti kal, ki bagay w ap di m nan? Ban m ti kal anvan. Ti kal sa w ban mwen wi. Ti nèg sa ou gen defo. Men ti bagay la menm menm pen li pa Talè ou potko manje paw ou pat manje paw deja? Menm yon lit li pa vo m. Yeah. Humm. Gade figi ti gason an. Gen 15 grenn ki tonbe. Ti nèg lan visye bagay sa m pa konn. Oh oh non, di m pawòl la. Humm gen 15 grenn ki tonbe nan kiyè a ou prefè ban mwen oh oh. Humm sa e sa e 10 oh. Oh non anyen m pap kab si m goute w map baw tout ti manje a wi. Humm. Pale non kounya. Man, m te di manman m sa wi. Kisa w te di manman m nan? M te di manman m e m kite Manaza. Manman m te al kay Tati Dàn. Kisa? Tati Dàn te fè kè l sot tonbe blo. Woy Sasou! Kisa? Wi. Vin tande. M ap vini. Avanse vit. E dlo glase yo te bay manmi Dàn te vini. Ki bagay? Hee m pral touye w Milalou. Oh oh vote m banm to sa. Sa gen la, sa gen la. Bagay nou tap pale avan yè a. Milado rele rele manmi di sa lal di manmi Dàn sa. Kisa m te di w? Yè m pat di sa. M pral fè w konn jòj. Sa m Ey, ey, ti gason, kisa m te di w? Wè, ti nèg sa pa janm tande non. Ti nèg sa leson ak li glise twòp. E sa fè lè lap pale lari pou l pran. Kisa m te di w? M pa t fè w fè sèman pou w pa di sa? Hein? Kite w an repo w? Wè. Epi tou l fè m ti manje a l fin manje l nan menm li di m bay lap di m yon pawòl m panse w bagay serye lap di m wi. Map di manman m se bon pou lòt chyen. W ap di manman m sa? Ebyen mwen menm k ap tiye w nan kay sa. Mwen k ap tiye w nan kay sa. Yon fwa w kite tripotay ou tande sa m di w? Ou menm ki lame Dayiti wap touye m. Ebyen ok. Ou toujou gon repons wap bay moun. Dakò. Yes manmi. M pap di manmi sa vre. Sasou. M vin di pral la pou m ti kal. Bon ti kal. Sa map ba ou a. Li pa janm kite. Nou pap soti ankò Janita. Oh nap soti wi pitit. Ebyen fè rapid non dat wap manje ou rete la. Ebyen banm kite m pa fin manje ankò. Map tou bay Sas nan rès lan. Ou mèt fin manjel. Ba li poul kontinye fè sa lap fè a. Ah! M sezi. Mezanmi Pou di sa moun yo vin di m nan e reyalite Pou di e pa rayi moun yo rayi pitit mwen an mezanmi Ti pitit la entelijan li toujou enteresant li toujou sou stil a kò l Pou di e laverite Pou di e Mitchi k ta ka ap fè tout zak sa yo Pou jan Mitchi grandi jan m grandi Mitchi m fè tout efò pou Mitchi pou di e vre Humm fòm met kòm nan lari a lè Mitchi sòti kounya la map oblije swiv Mitchi nan lari a tout nan nwit poum konn ki zak Mitchi ap regle nan lari a paske mwen menm fòm konnen fòm konnen m pa kapab oh. timoun san papa nan men m, mwen k manman, mwen k papa, mwen k A a Z. Bebe, ou konnen fò m ale, ou konnen m pa vle granmoun nan pale anpil lè m rive. M pa satisfè non chè. Kalte boutèy sa m sot bwè sa, boutèy sa e 9 bann li gen ladan li chè. 3 te sèlman m fè. Kòman w te vle menm? Mwen menm 5. 5? Ebyen w t ap touye m? Pa vre mwen te ka 3 ka mò, ka pa mò wi beb. Yon pwochèn fwa cheri. Men jodi a m pa t ka pran plis. Apre sa kilè m ap wè w la? Lè w vle, ou konnen pou. Mitchy, gade sòt la. Ou pa wè ki bò m soti? E pa nan baz nèg sa yo? Nan baz nèg yo wi, sa k genyen? Eey! Ou pa di manman m sa? Kòman m pa di sa? E pa pou sa m ye la? Ou pare pou mwen? Kote w soti? Oh oh, chèche konnen. Gade eta misye, ou tripotay konsa, ou menm ak tout manman. M ap pare pou ou lè w vin ankò, tande tripotay. M ap di manman sa, m ap di manman sa, m ap di manman sa tande. M ap pare. Ou pa fouti pa. M pa pale, m ap di manman sa tande. M ap di manman sa. Kòman nou kapab swiv Bondye? Nan Sòm premye, vèsè premye, li di nou konsa, Byennere moun ki pa swiv konsèy mechan yo, ki pa kanpe nan menm chemen ak pechè yo, ki pa pase moun ki dwat nan rizib, men li pran plezi nan lalwa Jewova, e lalwa sa a tou, l ap medite l lajounen kou nannuit. L ap tankou yon pyebwa k ap plante bò yon kanal dlo, ki bay fwi l lè sezon l rive. Yon pyebwa fèy li pap fennen. L ap reyisi nan tout sa l ap fè. Mechan yo pa konn sa. Yo tankou pay ki vante, lè yo ale, y ap kondane lè Jezi vini. Ebyen, nou kapab wè nan Som premye, li ba nou mach a swiv kijan pou nou adore Kreyatè a. Aransò, sèl mori, vyann sale, zonyon, lay. Bonswa, bonswa. E pwofite voye de blòk mi a, yon ti bijou. Sot pase menm. Mezanmi, pitit fi m yo, kòman nou ye la? Nou anfòm. Gade jan nou byen bèl. Kounye a la lekòl la nou soti la? Non, nou pa sot lekòl jodi a. Nou pa t al lekòl. M oblije kite lesiv la, timoun. Lesiv la fin touye m. Kounye a e ti kòb lesiv yo, m konplete yo epi m fè bwèt sa m pran la a pa bèl. Li bèl, byen bèl. M oblije. Bon ti jenn fi a, fò m voye l nan kou, fò m ba l manje, fò m abiye l. M oblije m pran lari a. E mwen ki te fin fè l. An palan de sa, kote Oh oh! Depi 8 è di maten jenn fi sa sot lakay la. Malgre w wè bouwèt la lou, m sot fon efò m pase lakay la, manje maten m te kite pou li al sou tab la. Oh, sa? Epi tou nou gen randevou ansanm avè Mitchy jodi an paske nou te pale yon bagay avèk direktè a pou li, pou afè yon demi bous li t ap ba li. Nou gen randevou ansanm avè l la wi. Kounya li pa di ki kote l fè. M pa konn kote l fè pitanm. Mezanmi Mitchy pa konprann. Gade malerèz la, gade. Li chwazi pran yon bourèt, gade bagay lan lou, pa bezwen konn nan ki bout li soti la avèk bourèt la. Mitchy konprann wi ti pitanm yo. Ban m ale non timoun mwen yo, m gon kliyan devan la k ap tann mwen. Na wè. Mezanmi manmi nou kontan wè w wi. Ok pitit fi m yo. Dakò cheri m yo, dakò, dakò. Aransò, aransèl, mori, vyann sale, pat tomat. Oh, manmi Dàn. Oh, oh, pitit gason. Ban m 10 goud sou la non, manmi Dàn. Oh, ou pa janm bay yon 10 goud w ap mande moun ou menm? Bon, yè m vin manje nan kay la. Oh, oh. Men pitit. Oh, mèsi, manmi Dàn. Epi tou, manmi Dàn, m gon bagay pou m di w wi. Talè la, pandan m rive lòt bò a, m kwaze Mitchy ap sòti nan kay baz nèg yo wi. Baz ki bò? Baz nèg Natchito, Maza yo. Pitit ou fè m cho, ban m retire chapo a. Nan baz ki bò w wè Mitchy ap soti a? Nèg lòt bò yo, Natchito e Naza. M wè lòt bò avè yo. Jewova! Bon, pitit sa ap touye m fre. An ou wè Mitchy ap soti kay ti nonm yo rele Naza a? M di m bal di w sa, li di l ap kase tèt mwen demen. L ap kase tèt ou? Wi. Ok, pitit gason, m mèt ale, pa gen pwoblèm. Ok, m ale. M pral jwenn avè l. Mèsi pitanm. Bon, an palan de sa timoun, m panse direktè a pa t ap ba nou bous etid la pou nou. Wi, m trè etone wi, m wè l ba nou. M panse pa t ap ba nou li jan m te wè l t ap pale a. W ap di? Pandan n ap di sa, nou mande direktè a demi bous. Men si Mitchi prale wi. Wi, fò n panse avèk sa vre wi. Ou kwè l ta fè nou sa? Oh oh! M pa kwè l ap fè sa. Li gen dwa pa vle al lekòl la, men imedyatman l wè nou fè tout efò sa yo pou li, epi l aksepte. Kote n ap kite Naza? Ou di yon gwo bagay la. Jan tifi sa pale de Naza sa la, l ap kite Naza pou l al lekòl sa? Ebyen l oblije wi. Bon pou l pa ka al lekòl, bon pou mizè l wè, bon gade jan m wè madanm sa redi nan anba bouwèt sa la. Pou Mitchi pa ta gen konsyans. Epi tou li pa menm di nou sa menm non. Li tèlman konnen nap pale avèl plis, li pa di ti manman e bouwèt li pran kounya. Oh malerèz la tap fè lesiv, men kounya men l yon gwo bouwèt plen bagay sou li. Pou Mitchi pa ta konprann sa pou l pa ta mete yon bagay nan tèt li pou l ede manman l demen si Dye ve. Tifi sa malad. Antoulèka mwen pawòl mwen pawòl mwen m pa konn ki pawòl pou m ta di Mitchi la ankò. M pa konn kisa n ta fè pou Mitchi la. Bon pou dat nap tann li la. Oh cheri m yo. Sa k ap fèt? Rete. Oh, kijan madanm sa ye la? Kòman sa? Bon Mitchi, kote w te ye dat n ap tann ou la? Lakay la m te ye wi, m bliye si m t ap gen randevou avè nou, kounye a lè m leve m sonje m te gen randevou avè nou, kounye a m oblije kouri dèyè pou m vini. Ki bò w di w te ye a Mitchi? Lakay mwen. Lakay ou Mitchi? Bon talè m kwaze avèk manmi w. Sa granmoun sa di w? Oh, li di depi maten w kite kay la, depi a 8 è w leve w sòti. Pa okipe l, pa okipe l, lakay la m te ye. Oh, Mitchi. Oh, m pran sant, Mitchi. Sa w t ap bwè la, Mitchi? Sa m t ap bwè? Kote w te ye w ap vin di m sa m t ap bwè a? Mezanmi, Mitchi. Use. Vini. Oh, Mitchi, ou sot bwè kleren? Mezanmi, Use, vini. Vin pran san. Oh. Ouvè bouch ou mwen, Mitchi. Gade nou pèdi Mitchi wi timoun. Sa l ye la kleren ou sot bwè? Kleren toubi nan bouch li. Sa w t ap bwè la Mitchi? Anyen m pa t ap bwè. Ou pa t ap bwè anyen? Bon men ou sot bwè kleren kounye a w ap di ou pa t ap bwè anyen. Se kleren toupi nan bouch. Oh poukisa w ban m kalòt sa la Youz? M pa menm fè nou anyen menm konnen n ap vin leve men. Li pa menm fè w anyen. Bon si se te mwen menm m t ap fè plis ke sa wi. M t ap fè plis ke sa. Si nou konnen konsa n t ap kontre ansanm avan n te mache a son. Ale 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 ale. M pa ka wè w la ankò. Enben m pa bezwen. Ebyen nou wè, respekte 10 kòmandman Bondye yo, se pa yon kesyon de relijyon kap sove nou, men se fason ke relasyon avèk Bondye li soude. Ebyen oh frè pam kòman w ye la? M anfòm wi baz. E jodi a se yon plezi pou mwen pou m pase Yo baz talè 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 lè w di m bagay sa yo m grangou baz. Ebyen Sa m di w la m grangou. So nan menm pawòl Manman m pati, sè m yo pati m grangou baz. Wè lè m grangou m pa pale a moun non. Tande, ban m di w, nan menm pawòl Bondye sa yo, Bondye ap ofri nou pen ki pap janm fini. A m grangou. Sonje lè l te fè 40 jou nan dezè a, Satan t al pale avè l, li te di l konsa, Bondye li menm, l ap voye manje pou nou, L ap voye mwen wè. E pa dat l ap voye manje sa mwen wè m grangou wè kijan l kòde. Ebyen, ban m di w frè m, asepte Jezi Kris, levanjil la fini pa nou menm, pa kite manje pran premye plas nan vi nou. Paske Talè, talè. Talè, talè, kite m balanse m avè w. Pou m vin manje lakay ou. Ban m di w, talè, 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 oh, a misye serye.